vrèman etone m sou wout mwen, cheri. Se vre? Yeah. Ou kwè sa? Anpil, cheri. Ou pa ta renmen ke m akonpanye w kote w prale a? Non, m pa ta renmen akonpanye w. Ah bon? Kòman w ap akonpanye m? Shit, a pye, ah, sa vle di ou pa sèvi a moun ki a pye? Non, bon, m ap vini la epi a pye epi. Men kòm yo di gen yon pwovèb ki di pa gade moun sou aparans, ou pa janm konnen. Ah, eskize, telefòn mwen ap sone. A pa telefòn nan se sou vibrasyon. Yeah, alo! Sa k gen la, papa? Ya, m sou wout la la, m ap fè ti mache, men kote w wè machin nan, men? Depi kote w wè machin nan sòti, men? Ya, m sou wout la la, men. Depi w vini dwat, w ap jwenn mwen. Wè, patnè a, men, misye kounye a l ap rele m machin nan, papa. Men sa m ap fè, m ale. Ya, men, ou mèt vini sou wout la, w ap jwenn mwen. Ya. Epi m pral ansanm avè w nan wout la? E kòman? M ka al ansanm avè w nan wout la? Non, bon. Bon, nimewo telefòn te mande w. Oh, sa pa anyen, m ka pa ba w nimewo a la. Bon, cheri, non, mèt kite nimewo telefòn nan. Bon, non, m ap ba w nimewo telefòn nan. Ou te panse m t apiye, ou t ap refize m, kounye a w bezwen. Non, cheri, ou mèt Sa pa anyen, m ka ba w li. Ou mèt kite nimewo telefòn nan, ou mèt ale. Oh, e poukisa w ale a? Vin pran nimewo telefòn nan. Poukisa w pa vle pran nimewo telefòn nan? Kèt mesye. Ou wè mesye a te genyen machin epi m ap fè stil sou li, m ap abòde l epoutan misye te gen machin. Ou wè lè w wè moun nan lari, pa imilye l non.